Si, bon, Lavalas, mesye. Si Lavalas ka mande PHTK yon paspò diplomatik, konprann byen, Lavalas tou ka mete l avèk PHTK pou yo sove peyi a. E pa sa? Si yo met ansanm pou yo sove lavi Jean Bertrand Aristide, yo ka met ansanm yo sove lavi Ayiti. E se sa nou mande nan Scoop prèske toutan wi, pou gon depasman de swa. Men m ta renmen wè imaj sa, gen moun ki genyen l, m pa kwè moun yo genyen l, men m ta renmen wè imaj sa. Maryse Narcisse avèk Claude Joseph. Claude Joseph. Ou konprann sa m di w la? Maryse Narcisse avèk Claude Joseph ki pral nan sèvis imigrasyon, ki pral fè yon paspò. Ou wè moun y ap pale bagay politik, e swa se t Aristide li pa t ap bay li, Jovenel se yon bon nèg, men pa la m ye. M jis gade Jean Bertrand Aristide ki malad, epi Lavalas di bon, kòm prezidan malad nou pa ka kite l mouri, moun ki ka ban nou èd la, nou pral pran èd la. Èske w konprann? Epi nèg ki sou pouvwa yo tou di, GNBis pa GNBis, se yon moun ki malad, e pa nenpòt moun, se yon ansyen prezidan, an nou fè tout sa n kapab pou n ba l lavi. Anben, e imaj sa m ta renmen wè tou. E imaj sa m ta renmen wè tou, sa vle di ke m ta wè, bon, tablo sa nou di l toutan. Jan peyi a ye la, pa egzanp, m ta wè Aristide, Martelly, ou konprann? Madan Trouillot, Prosper Avril, e pa vre? Mesye sa a yo te konn di te bon nèg la, kounye a yo di l pa bon nèg ankò a. Boniface, pase yo te konn fè elòj pou misye anpil, men depi lè misye chwazi ale nan bagay komisyon an, yo di misye pa bon nèg ankò, misye pèdi tèt li. M konn yon jounalis ki te konn fè anpil elòj pou madam Odette Roy-Fombrun. Non, yo kwè li. Li la, li nan sa konbyen ane? Ok. Te konn fè anpil elòj pou li. Yo te envite madanm nan nan yon komisyon sou Martelly, l al nan komisyon an. Gérard Gourgue tou te nan komisyon an. Epi jounalis la di, Madan Fombrun, ou konnen li koumanse pran laj, li koumanse amnezik. Fò nou sispann fè sa, fò nou sispann. Ou konprann sa? Pa lefèt ke l aksepte, sa vle di ke lefèt ke li pa fè sa jounalis la te renmen an, madanm nan pase de gwo ekriven l te ye a, ou wè sa m di w la? Gwo filozòf li te ye a, a yon moun ki amnezik, paske l koumanse pran laj. Ou konprann? Li koumanse pran laj. E menm bagay la yo di pou Boniface. Konnen Boniface koumanse nan laj. Misye koumanse nan laj, misye koumanse pèdi nan lisidite l, e sa k fè misye konsa. Ok, men Prè Simon Jean, genyen plizyè oditè, oditris, anfèt, avize ki anba live lan, ki ap fè yon rapèl pou nou, pou di nou ke tout ansyen prezidan gen dwa a yon paspò diplomatik. E se le ka de lansyèn premyè dam, Madam Michelle Bennett. Donk, nou pwofite salye l. Anfen, ekoute Prè Simon Jean, mwen, m panse ke ann pran l yon lòt nivo. M pa kwè ke n ap di yon ansyen prezidan pa gen dwa a yon paspò diplomatik. Sepandan, konesan la reyalite politik an Ayiti, èske kontèks sa n ap viv lan pa ka fè ke, kòm dabitid, jan yo abitye vyole dwa moun, yo te kapab vyole dwa ansyen prezidan an? Nan sans ke, kòm gon kesyon politik, mentnan, sa pou n konprann, wi li gen dwa a yon paspò diplomatik, e menm si l pa t gen dwa a yon paspò diplomatik, mwen panse ke kèlkeswa Ayisyen ki t ap mouri, si se yon paspò diplomatik ki pou ba l lavi, donk se toutafè nòmal. Men, reyalite politik n ap viv jodi an di, èske ansanm de aktè ki deside toubònman, kèlkeswa sa on moun ka fè e ka di, yo p ap chita ansanm. De Ayisyen ki di, pandan katran, senkan, dizan, gen de moun nan peyi an, yo p ap janm chita pale avèk yo, e si se pou chita pale an, peyi an mèt kraze. Se la nou ye, se nan nivo sa ke nou ye. Èske jodi an, menm jan prezidan w sot di l, madam nan akonpanye Claude Joseph pou ale fè demach pou le prezidan Jean Bertrand Aristide, lansyen prezidan, lidè Fanmi Lavalas, pou sove lavi l. Sa vle di yo fè demach ansanm, yo kolabore ansanm pou fè paspò an. N ap pale nan yon nivo kolaborasyon. Si gen kolaborasyon pou sove lavi yon lidè, ki pa nenpòt ki moun, sèt, men se yon moun nan peyi an. Mentnan, èske l pa osi posib pou de lidè politik ann Ayiti kolabore pou sove peyi an? Pou chita, pou fè yon pakt pou di, ann fini ak sa k ap pase nan peyi an, divizyon, ensekirite, lamizè, ann antann nou pou 30 an, pou 50 an, pou n gen yon lòt peyi. Se nan nivo danaliz sa ke nou ye. Wi, e la nou ye. Se pa pa le fèt ke yo ba l paspò an, kòmsi nou ap fè yon elòj li se yon favè yo fè. Non, se pa sa, se pa sa. Men èske l pa posib, si l posib pou Madam Maryse diskite, echanje otou de paspò pou yon moun ki malad, ce qui est normal. Kounye a nou mande èske l pa osi posib pou lòt aktè politik yo, ansanm avèk Fanmi Lavalas, mete tèt ansanm pou sove peyi Dayiti ki genyen anviwon 12 milyon de pèsòn. Wi, e sitou. E m panse se sa pou n konprann. Wi. Poukisa jodi an, nou wè jodi an nou pran egzanp Aristide. Men èske nou konnen tou gen de lòt pati politik, gen de lòt lidè otou de yon kestyon oubyen yon dosye, yo aksepte al chita avèk prezidan Jovenel Moïse, yo aksepte al chita avèk lòt otorite nan PHTK pou defann yon dosye kèlkonk. Yo fè sa deja. Men nan kounye a n ap di, èske Ayisyen pa ka fè yon depasman pou yo di tèt yo ke menm si lòt la mal jere nan peyi an, men nou tout Ayisyen ka antann nou otou don pakt de sovtaj, de gouvènabilite, etsetera. Se la nou ye. Paske jodi an. E sitou, Kanpàn, jodi a, nou genyen yon premye minis ki ayi. E m ap mande m ni, paske w ak Val se de mèt lalwa, m ap mande m, èske yon premye minis ki ayi gen tout pouvwa pou l pran nenpòt desizyon pou peyi a? M ap mande yon premye minis ki ayi, èske l ka fè sa? Donk kounye a, kòm ou gen yon premye minis, de tanzantan yo oblije ap renouvle manda l pou yon mwa, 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 pa gen stabilite. Donk kounye a, fòk gen yon depasman ki fèt pou yo mete yon nouvo gouvènman. Aprè pou gen yon nouvo gouvènman, m pa konnen, e ke tout mesye dam ki nan opozisyon an avèk mesye dam ki nan pouvwa yo, paske si lè nou bezwen yon paspò diplomatik, nou konn Jovenel te prezidan, e pa vre? Si lè nou bezwen yon paspò diplomatik, nou konn Claude Joseph se premye minis, e m panse si gen yon lòt nèg ki malad nan opozisyon an demen la tou, y ap fè menm bagay la. E m panse pouvwa a oblije toujou bay, toujou bay, fè sa pou l fè a. Paske mwen menm, m pa twouve kòmsi m ta di w, m pa pral di pouvwa a fè yon bon bagay oubyen pouvwa a fè yon move bagay. Non, e pa sa ki enterese m non. Se ke pouvwa a la pou sa, sitwayen yo gen pwoblèm, yo bezwen èd li, yo mande l, epi pouvwa a bay èd la, epi se fini. Men sa k enpòtan, jodi a, poukisa pa gen yon elan konsa k fèt pou peyi a? Èske w konprann byen? Poukisa pa gen yon elan konsa k fèt pou peyi a? Pou di, a, monchè, e si bagay la ka konsa, mesye, an nou dakò misye rete yon rès manda. Oubyen, defakto ou pa, lè misye, lè nou bezwen yon bagay, nou jwenn li. Men, poukisa nou pa di defakto ou pa tou, ann chèche yon pakt pou nou soti kote nou ye a, paske nou pa ka ret nan defakto a toutan. Fò nou degaje nou jwenn yon akò antre nou pou n soti nan defakto a. Paske sa moun ap viv anndan peyi a jodi a, ou pa ka kontinye viv li. Ou konprann? Nou pa ka kontinye viv li. Prezidan, gon verite pou moun yo pa, bon, kite m di nou byen. M pa kwè sa ka gentan fè yon nèg phtk ou pa, oubyen sa ka gentan fè yon nèg manje lajan pouvwa. Èske nou pa santi li biza lè jodi an, se Fanmi Lavalas ki pase 4 an ki pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan? Se yon senp bagay, èske n pa santi l biza? Pa rekonèt li e ou kolabore avè l otou de sovtaj oubyen sove lavi yon endividi. E se sa pou n konprann, mwen m ap repran l, pozisyon pa m nan. Men, menm si se pa nenpòt lekèl. Vwala. Men gen 12 milyon Ayisyen. Yo deside p ap janm chita pou kes avèk moun sa yo, avèk phtk. Se di Lavalas di Li p ap janm chita ak PHTK. Paske yo pa rekonèt li. Peyi a. Paske yo pa rekonèt li kòm prezidan. Mentnan pou sove lavi on grenn moun, yo dakò antann yo. Kounye an nou poze kesyon sa, èske l pa posib, menm jan yo ka antann yo pou sove lavi on grenn moun nan peyi an, gen 12 milyon ayisyen, gon pwoblèm politik grav k ap kraze peyi an, èske l pa posib pou Fanmi Lavalas antann yo pou yo sove peyi an? Se sa nou di. Èske l pa posib? Kote w ye an, ou gen dwa di l pa posib. Ou gen dwa di bon se pa yon sèvis yo rann prezidan Aristide li gen dwa a sa. Ou gen dwa, ou gen dwa, se yon dwa w genyen. Men èske l pa posib tou jodi an pou ke yo sanse anfèt antann yo otou de sa? E èske n pa santi l yon jan biza pozisyon Fanmi Lavalas e kolaborasyon otou de lendividi? E se sa pou n konprann. Wi, men m panse fò nou fè efò sa, Val. Non, gen moun ki ka di ke se PM nan, e pa prezidan non, oubyen e pou kèk minit ou kèk segond, puisque la été question de la vie, tankou di la, d'un individu, yo antann li rekonèt prezidan Jovenel kòm prezidan. Paske sa difisil pou li pa pase kout fil o prezidan de la Repiblik. Paske se lansyen prezidan. Men mwen menm, mwen panse ke sa ete difisil. Men mwen panse ke gon bagay ki fondamantal. Mwen menm pèsonèlman, gon pakèt moun, ke se swa anfèt nan kan pouvwa, yo di bon ekoute, zewo a souveye wi. Se kòmsi moun yo byen kontan. Nan kan Fanmi Lavalas oubyen kan opozisyon, yo di bon ekoute, yo pa t vle pou bagay la pran lari. Mwen menm sa m pa ka konprann se ke Leta ayisyen, Ayiti, wi, Ayiti, Ayiti ratifye yon ansanm de konvansyon ki di ke li gen obligasyon pou ke li bay tout sitwayen l lavi, ke se swa nan konstitisyon an, chak sitwayen gen dwa a lavi. Donk mwen kwè ke yon sitwayen nan peyi a, sitou yon ansyen prezidan, li an sitiyasyon difisil, li bezwen sante, li gen obligasyon pou yo ba l lavi, se yon paspò yo ba li l. Donk mwen m pa wè poukisa gen de moun ki pa t swete se prezidan Jovenel fè l, ou konprann, e epi lòt moun nan kan pouvwa tou di bon vwala, zewo a sove ewo a. Bon, vwala mwen menm pou mwen menm, sa rantre nan kad misyon ke leta genyen. Leta ki gen dwa, gen obligasyon pou bay sante a sitwayen l yo, ki gen obligasyon pou asire ke chak sitwayen ke l genyen l asire vi yo. Donk mwen menm se konsa m wè l. Men mwen menm m panse ke gon ansanm de diskou nan peyi a, fò n chanje yo. N ap di yo byen lontan, yon ansanm de konpòteman, konpòteman p ap chita entèl, konpòteman p ap chita entèl, alòske gwoup ou p ap chita avè l la, peyi a pa pou li. Peyi a se pou nou tout li ye. Donk, e sa pou moun yo konprann, mwen m panse jodi a fò yo reflechi pou yo konprann ke Leta è pèmanan. Hein? Leta è pèmanan, le pouvwa oubyen le rejim è pasaje. Jovenel jodi a la, donk il est le président de la République, li prale aprè 7 fevriye 2022. Men Leta ap rete, sosyete a ap rete. Donk si gon bagay pou n fè, se sove Leta, se sove sosyete a, paske se yon byen komen li ye. E m panse se la pou on nèg ale. Donk toutotan nou pa rive nan dinamik sa, nou pa rive nan nivo sa, pou n konprann ke gwoup moun ki vin dirije peyi a, Leta pa pou yo, se pa byen manman ak papa yo prale. Fòk nou konsolide Leta, les institutions démocratiques, pou n gon lòt sosyete, yon lòt peyi. Nou fèk kare nan bagay konsa. N ap toujou ladan l. Ou wè jodi a, yo bezwen paspò diplomatik e ke yo jwenn li pou prezidan. Men m ap di w, on kote, m panse si te gen de refleksyon k ap fèt de manyè seryez, a tèt repoze, t ap gen lopital, t ap gen medsen serye nan peyi a, on moun pa t ap bezwen nan nesesite pou se aletranje pou ale. Mwen panse se pwoblèm sa yo, pwoblèm de fon sa yo pou n poze. Pa pale pawòl sa yo. Oh, men se yo pou pale, prezidan. Non, men nou pa ka pale yo. Bon, talè, Val, talè, bon m di w. Bon, kounye a la, bon, imajine w, si te gen yon lopital Kafou la, ou pa t ap ka al ladan. Ou pa konprann? Si kounye a la yo di gen yon lopital la, li sou Lasalin nan, ou p ap ka al ladan. Bon, gen yon lopital Dèlma 2 la, yo fè pou bay kowona, bon, moun prèske pa ka al ladan paske anba ak plen tire. Sa vle di gen yon seri de pwoblèm politik. Ensekirite a pa egzanp, ki ase souvan gen koulè politik. Donk sa di ke se youn nan pwoblèm ke nou poko janm vle rezoud. Men nou pap ka rezoud. Anben sa m di w. Anben se antann pou n antann nou. Anben se sa m, anben se sa m di w wi Val. M di w se antann pou n antann nou. E nan entwodiksyon m nan m te di sa. Sa vle di ke nou gen de pwoblèm de fon, de pwoblèm de baz ke nou pa chwazi rezoud. Pase bay paspò y ap pale a la, yon pwoblèm politik li ye wi. Men kontrèman, nèg la te gen dwa gen dwa a yon paspò. Men tou, si Lavalas jan l t ye a, e pa konsa l te konn ye tou, moun pa t ap di anyen pou paspò a non. Bon, an nou imajine w ke yon seri de pati politik la, imajine w si se te Evans Paul ki te gen pwoblèm nan yo te fè l, li pa t ap di anyen non. Men se paske Lavalas toujou di, jan Kanpàn sot di talè a la, ke yo pa egzanp, yo pa rekonèt nèg ki la kòm prezidan pandan 4 an. Il est le président. Wi, men yo pa rekonèt li. Men alò ke il y a un problème, ou pa pase la. Epi lè gen pwoblèm, sa vle di ke fò nou ede sove peyi a tou. Sa di gon efò pou nou fè pou nou di an nou fè sa pou peyi a. E jodi a mwen menm sa m panse peyi a bezwen, nan moman n ap viv la yo, peyi a bezwen yon gouvènman. Peyi a bezwen akò politik pou n soti kote n ye la. Nou pa bezwen tann se rapò OEA a k ap soti nan fen semèn sa a oubyen debi semèn pwochèn nan k ap vin di men sa pou nou fè. Nou konn sa pou nou fè a, an nou antann nou, an n fè sa pou nou fè a. An nou mete yon gouvènman. An nou jwenn on akò, m pa konnen si n ap kite Jovenel fè referandòm nan, nou menm moun ki vini yo y ap fè eleksyon, ou wè sa m di w la? Kòm yo di y ap vin a yon vis prezidan, y ap retire bay premye minis lan, si èske n ap kite sena a pa egzanp nan referandòm nan, an nou kite sena a ladan l, sèt fwa si l ap oblije fè travay li paske l p ap ka met minis, ou pa konprann? Li p ap ka met minis, kounye a l ap oblije fè travay li, paske lè w te ka met minis lan, ou te gen dwa pa fè kontwòl, paske ou k met minis yo, kòm kounye a ap gen yon vis prezidan, ou p ap ka met minis. Ou pap ka fè chantaj. Travay paw la kounya a, wap oblije fèl. Ou konprann Val? Ou oblije fèl paske lè w vin anba kounya a ou pap ka met direktè jeneral. Lè w vin anba kounya la, ou pap ka met minis. E pouvwa kap mete yo. Kounya ou oblije fè kou w konnen pou w kontwole yo, pou yo pa vòlè lajan leta, pou yo pa manje l. Mesye, mitan fini. Match sa gen jodi a genlè te gen nenpòt 8 minit arè de jeu, se sa? Bon, mesye nou ale, randevou demen. Nèg yo pral pote la yon bèl Angletè.